Aprè anketè dcpj yo te fin tande ansyèn DG SNGRS la, Magalie Habitant, anketè yo te rive jwenn plizyè evidans ki mennen yo ak arestasyon ansyen depite Ti Rivyè Latibonit la, Prophane Victor. Jan n ap gade la nan imaj otorite polisyè yo montre, ansyen depite a t ap viv nan yon bèl kay byen meble, bèl pisin, pil machin nan lakou li. Nan kad entèwogasyon lapolis t ap fè ak li, Prophane Victor fè konnen deklarasyon Odma a te politik. Ann tande pou plis detay. Victor Prophane. Ki mwen la? Mwen nan dcpj. M pa konnen ni de prè. Sa w di de deklarasyon Odma a? Deklarasyon Odma a? Deklarasyon politik. M pa gen rapò avèk Odma ni de prè ni de lwen. Ou panse yon paran m ka al achte yon zam konsa ban mwen? Hum? Sa e pa konsa m te gen m non. Tou nèf wi. M kòmanse pran kou. Konbyen zam sa a vann? Zam sa a vann 6000 dola ameriken. 6000 dola. Ki fò, w ap wè kote l make sou li. W ap wè sa a make Police Nationale d'Haïti. Wè Landry Prophane t ap vin ba nou l lan, wè kote l t ap bat pou l efase Police Nationale d'Haïti a? Lè fini n a fè l. Lè fini n a fè l. Fè zoom sou li aprè. Ya.